Mwen fè yon bout prizon avèk Yonyon, penitansye. Penitansye, mwen m di w sa. Epi, mwen vin al fè yon lòt bout tan prizon ansanm avèk li, Kwadèboukè. E selon sa Yonyon te konn eksplike, se pa mwen menm non, paske se yon nèg ki fè anpil tan ap kriye aprè kondanasyon li. Yonyon te gentan kondane pou l te pase tout vi l nan prizon ann Ayiti. Wi, wi, misye te kondane a vi. Wi, misye te kondane a pèpetite ann Ayiti. Aprè kondanasyon Yonyon, Yonyon kriye anpil nan prizon sivil Kwadèboukè a. Kote ke misye te menm rele ansyen senatè Jean Renel Senatus, pandan l te senatè an fonksyon pou l te di l se li k mete l nan sa l ye a. Ah, l te rele senatè a? Te konn genyen gwo bif. Donk mwen menm m ap di w sa ke mwen viv avèk sa ke mwen tande nan bouch. Mwen Li rele senatè a? Mwen salye Miami, mwen salye Miami Herald, donk yo pa t konn byen pale men yo te konn pale. Ah bon? Ok. Yo pa t konn byen pale, men yo te konn pale. Sa vle di yon bagay wi. Yo pa t konn byen pale, men yo te konn, Wi. men yo te konn pale. Lè nou pale, nou konn ap fè yon diskisyon. Ok. Yo te konn gen diskisyon antre yo, paske aprè Yonyon te fin kondane a pèpetite, li te toujou nan pwoblèm ansanm avèk senatè Senatus, ki moun ki ta mete l nan sa l ye a. Men, m ap di w, gen ti bagay Yonyon ka pa di nan jounal la avèk jij ameriken an. Pale avè nou, pale avè nou. Yonyon te onèt avèk nou nan prizon kòm frè prizonye l pou l te di nou ke l te nan gang deja men l potko gen zam sèlman. Paske gen yon gang ki rele 117, m pa konn si gang sa kraze. 117? Yonyon te, Nan ki zòn li te ye? 117 s on gang lavil. Ok. Lavil la, lavil la? Wi. Yonyon se te chofè moto gang sa l te ye, l te konn bay gidon. Timoun tou piti. La nou nan 2000, 2010, 2011 yo. Se nan ane sa yo. Ok. Paske 117, 117, majorite manm 117 yo al nan prizon 2012, 2013. Ah ok, ok. Se nan gang, se nan baz sa ki gen yon chèf gang tou pwisan ki evade dènyeman lapenitansye ki rele Ti Chinay. W ap byen avanse, w ap ban nou detay la. Wi, Yonyon te chofè, li te chofè nèg sa yo, li t ap bay gidon pou yo. Men yo te konn jere l ti monnen piti, selon li menm. Donk se pa mwen k ap pale kont senatè a non. M ap pale w selon sa ansyen konfrè prizonye m te konn pale avèk nou. Si li te di m yon bagay pèsonèl an prive ke mwen menm mwen pa t ap pale l la jodi a malgre nou rele m. Se bagay ke l te konn ap pale piblikman ki fè l mal. Ok. Nèg ki mete l nan sa l ye a te vin arive senatè, epi li menm, menm nèg sa fè yo kondane l avi pandan yo te menm vyole dwa l ankò. Sa vle di Yonyon s on nèg ki arete, ki kondane nan yon ti kras tan tou kout, san ke yo pa t menm bay sa l t ap di enpòtans nan lajistis ayisyèn. Se Etazini yo ka bay sa l ap di enpòtans. Men devan lajistis ayisyèn yo pa t janm bay sa l ap di enpòtans. Paske l te annafè avèk yon gwo bwa. E la, e la, e la, e la, talè, pandan w di sa, senatè, senatè s on gwo erè. M tande misye yè. Misye di l rele jij la wi. Wi, m tande sa. Wi. Kòman l rele jij la? Se gen sa, wi. Menm lajistis sa se yon gwo koze wi. Se pou jij la ap trete yon dosye pou senatè la rele jij la pou di l pa ka lage l, li pa ka, se jij la pou deside sa l ap fè. Jij la pou deside. Bon, ban m di nou. Ou wè trafik denfliyans la kote l rive. La gon bagay kò l ap kache. Wi. Kòman w rele jij la? Wè, ok, wè sa m ap di nou la. Ki dwa w genyen pou rele yon jij, menm si w te senatè? Kote Sherson bezwen rive a? Sherson di n ke Yonyon se te yon manm nan gang nan ki pa t gen zam. Ki potko gen zam. Yonyon te yon manm 117. Li te yon ti sòlda ki te konn bay gidon. Sa vle di se nèg.